Yes, se yon plezi pou m antre lakay ou, se zanmi w Isaac Nord. Jodi a la nou vini kote pral pataje yon bon moman ansanm avèk ou. Donk se toujou menm motivasyon, menm objektif lan e ke ou menm k ap gade nou la pou ke ou menm ou kapab transfòme. Paske yonn nan objektif nou genyen antanke imen, se ke nou dwe transfòme mond n ap viv lan. Donk se yonn nan objektif mwen, m ta renmen wè ke tout kominote m, tout jèn mwen, donk yo kapab transfòme. Donk nou genyen, se ke pou nou rive atenn yon kantite de jèn, yon kantite de moun, afen ke nou ka pote de chanjman, nou kapab enfliyanse tout sosyete ayisyèn nan, tout jèn nou yo. Paske n ap swiv byen, nan moman sa la, gen yon pwoblèm de moun, gen yon pwoblèm de modèl. E donk, se sa ki fè mwen toujou santi mwen ere pou m ap pataje yon grenn videyo ansanm avèk ou. E jodi a la, mwen gen yon kesyon m ap poze, e gen moun ki souvan poze tèt yo kesyon sa apwopo de mwen menm. Poukisa Isaac ap fè videyo? Byen ke m deja di l, men m ap mete plis aksan sou sa. E ban m raple w sa, donk kèlkeswa inisyativ ou vle pran pou vi w, kèlkeswa desizyon donk ou ta renmen pran pou vi w, konnen w ap gen 3 kategori moun sa yo ki pral kanpe anfas ou. Pral gen 3 kategori moun ki pral kanpe, se ou menm ki pral konnen kisa w ap fè, kisa ou vle fè e ki kote ou vle rive. Premye kategori moun k ap rive kanpe anfas ou, se yon kategori moun ki vrèman swete echèk ou. Moun sa yo, yo swete echèk ou a 100 pou 100. Ann pran egzanp. Moun sa yo se moun ki konnen w. Se moun ki konn kote w soti. Se moun ki konn istwa w. Se moun ki konn ki lekòl ou te frekante. Se pwòch ou, se moun ki te leve nan menm katye ansanm avèk ou. Donk, piske moun sa yo, yo jalou, moun sa yo, yo se moun ki egri, natirèlman, moun sa yo, yo swete echèk moun. Paske, pa gen anyen ou pral chèche fè, pa gen anyen ou pral chèche di ki pral fè moun sa plezi. Donk, moun sa, sètèn fwa yo konn soti anndan lakay ou. Ebyen, zanmi mwen, kisa m fè w konnen? Lèske yon bagay konsa rive w, kisa w ap deside? Paske w ap wè moun sa l ap toujou la. L ap toujou la pou kritike w. E gen de tip de kritik, gen kritik negativ e gen kritik pozitiv. Kritik negativ lan se yon kritik ki la jisteman ki pou detwi travay ou fè a, ki la pa ede w avanse. Pa egzanp, ou ta pran yon bòs ebenis. Si n pran pòt sa yo n ap gade la, epi bòs ebenis lan fin konstwi pòt la konsa. Epi yon lòt moun soti, li di, gade yon bòs, sa se yon pòt ou fè la, sa se yon bagay ou fè la. O, ou pa konn fè anyen ou menm. Gade de seri mòd pòt. Poutan, lè tout moun ap gade pòt yo, yo wè pòt yo byen bèl, byen, byen resan. Men nan je moun sa, pòt sa yo pa bon pou li. E sa m vle fè w konprann, se ke moun sa natirèlman, yon moun ki renmen kritike. Donk kritik li pote a, se pa yon kritik k ap ede w avanse. Gen yon lòt kritik m te di w ki se kritik pozitiv. Kritik pozitiv lan, se yon kritik ki la, li vle ede travay ou an vin pi nòmal, pi orijinal, pi klasik, pi pwofesyonèl. Pa egzanp, sou menm pòt sa a la, gen yon lòt moun ki vini pou l kritike pòt la, men li vle pòt la vin yon lòt fason. Li ka di, a pòt bòs la, fason w fè pòt la li byen bèl. Se yon bèl pòt li ye, mwen felisite travay ou a. Sepandan, ou wè ti kote ou mete ti tras sa la, kote ti tras sa pase la, mennen. Ou wè ti tras sa la, si w te fè ti tras sa yon lòt kote, li t ap parèt pi bèl, li t ap yon lòt ti jan. Etsetera. Se yon fason pou montre w li kritike travay ou a vrèman, men li pote de re, alò, li pote de, kòman m te ka di la? Sa li kritike a, li jis pote ba w de mwayen pou ke ou menm ou kapab pèmèt travay ou a vin pi bon. Donk sa se yon kategori moun. E gen yon lòt moun tou, se yon gwoup de moun ki la, mesye, ki toujou prè pou l kore w. Li toujou prè pou l di w, ann ale, menm lè bagay yo pa bon, ann ale. Menm si w wè van vini, Izaak, ann ale, ou pa bezwen pè, m avèk ou. Trè sètènman, gen moun ki la konsa, ki la pou l ede w. Li pa la pou l pèmèt ou, kòmsi li pa gen kè pou l wè yon moun k ap echwe. Trè souvan, moun sa yo se pa moun ou konnen, se pa moun ki zanmi w, se pa moun ki nan kontak ou, se pa moun ou te janm kwaze sou latè. Se moun ki soti byen lwen ki vini pou l sipòte travay ou. Sa w konn l ap di? Félicitations mon ami, félicitations mon cher, félicitations, ann ale, travay la, m byen renmen travay la, m ta renmen ou fè plis efò, m ta renmen ou ale pi lwen, m ta renmen ou rive pi lwen. Gen moun se la yo santi yo byen, se lòske y ap ankouraje moun. E gen yon gwoup de moun tou, se yon gwoup de moun ki tankou rat mòde souple. Kisa m vle di pa la? Moun sa ou fè l byen, djòb pa w. Ou pa fè l byen tou, djòb pa w. Yo jis la, pa egzanp, ann pran, ann pale konsa. Si n ta pran kontak WhatsApp ou, gen de, nan kontak WhatsApp mwen, gen de gwoup de moun ki p ap janm di Hello Isaac, ki p ap janm di salut, ki p ap janm pale avè m. Men depi yo wè mwen poste yon bagay, kisa w fè? Yo gade l. Ou pa konn èske moun sa renmen l, èske moun sa pa renmen l. Men yo toujou la. Enben, se pou m di w gen 3 kategori moun ki kanpe, anhan, anfas ou lòske w ap pran, anhan, yon inisyativ pou vi w. Youn nan bagay m vle fè w konprann, premye bagay ou dwe konnen, ou pa dwe konte sou moun. Inik moun ou dwe konte avan tou, se ou menm. Pi gwo fanatik ou dwe genyen nan kontak ou se ou menm dabò. Pi gwo sipòtè ou dwe genyen se ou menm dabò. Se ou pou sipòte tèt ou. Ahan. Donk, mwen fè ti videyo sa yo, se paske mwen vle ke nou menm, antanke jèn, pou nou fè de gran choz. Sa papa m pa t gentan fè, sa manman m pa t gentan fè, sa manman w, sa tonton w, sa fanmi, sa fanmi w pa t gentan fè, antanke jèn, nou kapab fè yo, mezanmi. Nou se Ayisyen, nou gen fòs. Nou kapab ale byen lwen. Piga ou di ke ou pa kapab. Piga ou di a fanmi w, ou pa nan lis fanmi ki te reyisi. Okontrè, m souvan tande y ap di konsa, ou ka fèt pòv, men si w mouri pòv ou responsab. Sètènman mwen dakò sa. Donk ou menm, si gen bagay ki pa chanje nan vi w antanke jèn, paran w pa responsab. Pran inisyativ pou reyisit ou. Pran desizyon pou avni w kapab chanje. Se pa moun ki pral chanje avni w, se pa moun ki pral, no! Se ou menm ki pou pran desten w an men. Se si ou pap ka reyisi san Dye. Se sètènman. Paske li di nan Bib lan, selon la Bib, Jezi Kris di konsa, Sans moi vous ne pouvez rien faire. Donk, gen anpil moun ki fè, ki ka fè, nou ka, lè m ap pale de reyisit lan, e nan sans sa, li gen yon pòte, antanke kretyen, ou dwe mete Bondye nan tout sa w ap fè. Donk, pa di, a, gen nèg ki pa kretyen ki rive milyonè, gen nèg ki pa, m pa di sa. Men antanke kretyen, dabò je suis chrétien, ou se kretyen, si ou w ap fè yon bagay, konnen Bondye kapab ede w. Menm kretyen, menm moun ki payen an tou lè l ap pale li di si Bondye vle. Sètadi li rekonèt otorite e volonte Bondye. Donk, tout sa yo, pandan ke w ap mete volonte pèsonèl ou, alò w ap mete, w ap fè efò pèsonèl ou e ke Bondye li menm li va ede w. Donk, se yon plezi pou mwen te pataje videyo sa ansanm avèk ou e m te kwè ou te vrèman edifye, se yon ti refleksyon nou t ap fè ansanm. Si tout fwa ou gen yon kòmantè, m t ap byen renmen ke ou lese kòmantè sa anba videyo a. Donk, se toujou yon plezi pou mwen, se zanmi w Isaac Nord. Ou kapab swiv nou sou Facebook, ekri Isaac Nord, w ap wè paj Facebook mwen. Si w ale sou Instagram, w ap wè paj Instagram mwen. E si w ale sou YouTube, ekri Isaac Nord e w ap wè m. Abone avè m, se yon plezi. Mwen renmen w anpil. Yes.